Alelouya! Amen. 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 N ap fè yon ti chita pou kèlke minit. Nan jounen sa, n ap salye tout chapèl la isi. N ap salye tout sen yo ki reyini aux quatre coins de l'île d'Haïti ou en terre étrangère. N ap salye tout moun ki renmen pawòl Bondye e ki rann tèt yo disponib avèk bòn dispozisyon pou tande l. Jodi a, n ap pran yon mesaj ki pral senplifye akòz de yon sikonstans ke nou genyen. Men n ap la demen si Dye ve. E n ap la aprè demen. Donk, n ap gen tan pou nou pale. Epi nou genyen de predikatè ki pral reprann pawòl sa yo nan jou k ap vini yo. Nou genyen yon pastè kèlkepa ke nou ta renmen ede a distans, li pa mande nou èd, se nou k ap ofri l èd nou, paske nou te ede l san nou pa t wè li. Nou toujou kontinye ap ede l san l pa pale avèk nou, paske nou swiv li e nou wè li preche mesaj wayòm nan. Oh, si m di w li preche l, ou mèt kwè l preche l vrèman. Men èd n ap ba li, se paske mesaj wayòm nan konekte avèk de lòt mesaj. Lè w pa genyen yo, ou pa ka preche mesaj wayòm nan byen. Il y a le message de la résurrection ki gen de branch ladan l, la résurrection physique et la résurrection spirituelle, epi genyen le message de l'épouse de Christ. Fè si w pran youn, ou pa konn lòt de yo, w ap fè fyasko. Rezon k fè nou pa tounen isit a okenn moman de la durée pou n vin di w eskize nou, nou te di sa, men se pa sa, nou te di sa, men se pa sa. Mesaj nou yo file dwat tankou yon gran boulva. M pa gen pwoblèm pou m vin la, pou m te di yon mesaj, pou m te di yon bagay nan yon mesaj, apre sa, lè m reyalize se pa sa, pou m vini pou m di nou se pa sa. Sa se yon sou, paske sousi m genyen, se pou nou byen enstwi. M pa chèche laglwa nan mesaj m ap preche yo, m pa chèche lonè, kòmsi lè m te fin di yon bagay, si m wè se pa sa, m ap wont pou m vin di nou se pa t sa. Men sa k fè m pa janm tounen pou vin di nou, eskize, m te di sa, se pa sa, se paske Bondye te egzòte mwen pou m pa preche okenn mesaj ke li ban mwen toutan m pa byen konprann li. Konsa m ret tann. Hein? Lè l ban m yon mesaj, mwen chèche fè l tonbe nan Bib la avan m preche l. Paske m pè, m wont sa, m regrèt sa pou m ap preche levanjil nan yon sijè, epi pou yon moun poze m kesyon ladan epi m pa ka reponn. Sa se ògèy pa m sa. M vle lè w poze m yon kesyon, fò m ka reponn. Èske gen yon moun la ki te poze m yon kesyon yon jou epi m pa t ka reponn? M gen yon rekou, wi, poutan lè m pa ka reponn. M ap di w m pa ka reponn ou jodi a, m ap tounen semèn pwochèn. Men, mwen asire, je suis rassuré, j'ai été rassuré ke kesyon w ap poze m p ap ka reponn nan, ou p ap poze l. Ou p ap gen kesyon sa pou poze. E mwen se youn nan ra pastè ki di, a sen nan tout ministè la. Lè m ap pale, pran nòt. Tanto nou di si w gen kesyon, note l, w a poze l alafen. Tanto nou di ou mèt stope nou pou poze nou kesyon. Apre sa, tout lòt pastè fache, vekse lè fidèl poze yo kesyon. Nou, se nan kesyon an nou jwenn satisfaksyon nou. Meditasyon nou jodi a ap baze sou linyorans ou ankò sur le degré d'imbécilité de quelques hommes aujourd'hui. Si nou retounen a la Jenèz, nou wè, nou t ap di sa dènyèman, touye moun pa kòmanse yè. Krim pa kòmanse yè. Le crime a commencé dans le jardin d'Éden. Imedyatman apre ke Satan te twonpe Èv avèk Adan pou fè yo fè Bondye pase pou mantè. Kayen tiye Abèl. Se premyè vyolans fizik ki te rive sou latè nan tan sa a. Men avan premyè vyolans la, se Satan ki te fè l sou Bondye. E Bib la di, par ta violence, tu as profané ton sanctuaire. Fait, la première violence fut causée par Satan ou encore Lucifer lui-même. E depi lò, latè pa janm pase yon minit ke quelque part dans le monde pa gen vyolans k ap fèt. Aktyèlman, kote n ap pale a, gen de vyolans ke y ap komèt e un peu partout dans le monde. Se sitèlman byen fè qu'on dirait se yon bagay ki nòmal. E jodi a nou vin wè l nòmal. Li nòmal nan je tout moun pou yon moun fè vyolans, si byen ke anpil moun konfonn defans avèk vyolans. Lè gen vyolans, fòk defans entèveni. M ap redi sa pou tande. Lè gen vyolans, fòk defans entèveni. Si yon moun dispoze pou l fè vyolans sou ou, se yon dwa lejitim, yon dwa diven ke w genyen pou defann tèt ou. Bondye pa voye nou sou latè kòm de wobo. Bondye pa voye nou sou latè epi pou l al plante mayi, plante patat, ba nou manje. Non, l chaje l pou l fè patat la donnen. Men nou menm, fò n met lyann patat la anba tè a. Bondye ap fè mayi a pouse, men fò n plante grenn mayi a. E fò n sakle l, fò n wouze l. Donk, Bondye pa mete nou sou latè pou l ap bebisite nou nan tout bagay. Lè vyolans vini dans le monde, lè vyolans enstale kò l quelque part dans le monde, nan kèlke kwen, se pou moun ke y ap fè vyolans sou yo a defann tèt yo. Et que personne ne vienne me dire le contraire. Si gen de tèks nan Bib la mal entèprete avèk lespri de Satan, ki fè moun konprann ke lè yo ba w yon souflèt sou bò figi goch la, se pou vire machwè dwat la, ou ankò se pou kouri al kache, se tou sa w ka fè, paske w ap sèvi Bondye, eben, mwen di w, se pa sa Senyè a ansenye mwen. Nou te esplike w dènyèman sa vire lòt bò machwè a vle di. Deplase kote w te ye a, al fè menm sa w t ap fè a nan lòt kwen an. Nou te wè disip yo fè sa, e pa sa? Mentnan, kounye a, ann nou antre anndan legliz. N ap kite lemonn avèk vyolans li e n ap rantre legliz. Lavyolans anndan legliz, se Satan k pote l. E vyolans anndan legliz la pa kòmanse ann Ayiti, ni ane sa a, ni ane pase. Yo konn antre anndan legliz la, yo arete kretyen yo lontan. Yo te vini nan yon reyinyon relijyez, yon reyinyon de priyè, avèk flanm dife, avèk baton, avèk lans, avèk javlo, avèk epe, pou yo arete Jezi. Se te sa lavyolans. Yo gawote l, yo bat li, yo souflete l, yo krache nan figi l, yo mete kouwòn depin sou tèt li, yo klouwe l sou on kwa san ke l pa t fè anyen ki mal. Finalman, pi gwo souflèt yo te ka pran an, Jezi resisite. Men paske Jezi te yon nonm, se pa san rezon okenn ekriti te di egziste nan Bib la, se pou on leson. Lè yo vin arete Jezi nan jaden an, nou wè Jezi te tante fè defans. Men lè l sonje se pou sa l la, se mouri l vin pou l mouri, li sispann defans la. Yo vin pou arete l, li leve men n anlè sèlman, tout moun tonbe. Kouman w rele sa? Tout chèf yo tonbe. Epi c'est alors, parce que Jésus était toujours un homme. Hein? Il était encore un homme. Et il a droit à la défense. Aprè l fin priye nan jaden an pou Papa fè koup la pase lwen, le Seigneur pa di l anyen, enben yo vin pou arete l, li leve men n sèlman, epi tout bandi yo tonbe. Apre sa, l di, kiyès n ap chèche? Yo di l, n ap chèche Jezi de Nazarèt. Si Jezi te vle, l te ka disparèt. Men se te volonte Papa a pou l mouri. Li di, anben, se mwen. Nou mèt pran m, kite disip yo ale. Jezi mouri, resisite, e disip yo te kontinye ap soufri vyolans. Gen moun k ap di mwen, n ap mennen manchèt legliz, or legliz se yon lye de pè. Non, legliz se kote travayè lapè yo vin travay. Gen moun ki di, o wi, legliz se yon lye de repo. Pa t janm gen repo nan legliz. Kretyen yo te toujou ap kouri. Yo te toujou ap arete yo. Yo te toujou ap bat yo. Men kèlkefwa, yo te konn defann tèt yo tou. Paske Bib la di yo te vayan a la gè. Alò, si yon nonm pa konn Labib, se pa fòt mwen. Si ou ret nan vòlò madanm moun, ou ret nan vòlò kòb nan men fidèl yo, ou ret nan okipe afè politik, ou pa okipe w de sa k nan Bib la, epi w ap di tenten, m pa responsab. Se pa mwen k kòz sa, chak moun adone yo a sa yo gen pou fè. Ou ta dwe kite les politiciens s'occuper de la politique, ki se yon salopri. Ou ta dwe kite mekanisyen an kontinye ranje machin. Kite medsen an okipe l de malad yo. Kite syantifik yo kontinye kreye pwazon, kreye maladi dans le monde. Men si w di w se pastè, ou ta dwe okipe w de la parole de Dieu. Mwen menm, se pa fòt mwen si m konn Labib. Se pa fòt mwen si m fouye Bib la pou m konn sa Bondye vle. Je suis le fils d'un pasteur baptiste. Or, les baptistes ne perdent pas leur temps à étudier la Bible. Yo pase jiska 7, 8 an lekòl biblik ap etidye, men lè yo soti, yo pi sòt pase talon pye. Si yon nonm pa konn Labib, se pa fòt mwen. Alò, lavyolans te toujou anndan legliz la. Se pa sen yo ki te konn fè vyolans la, men yo te konn fè vyolans sou yo. E Satan pa satisfè de pote vyolans la avèk d'autres hommes anndan legliz, li rive chwazi des hommes nan legliz la pou fè vyolans. Avec Jésus, il a fallu un Judas. Si pa t gon Jida, on trèt nan mitan, on vyolan, li t ap difisil pou yo te arete Jezi. Mais je l'accepte parce que c'était ça la volonté de Dieu. E tan ap kontinye mache, Pòl di nou, li te surtout quelquefois et plusieurs fois, souvent en danger parmi les faux frères. Nan legliz a toujours eu des faux frères. Fè legliz pa t janm yon lye pou moun vin repoze. Legliz se yon lye tankou yon ponp gazolin moun al fè pwovizyon pou al viv deyò a. Lè w vin nan legliz, Letènèl òdone w pou pa vin avèk bidon vid, pou gon ti kras luil nan dènye boutèy la. E Senyè a plenn pou ou pou al kontinye travay. Legliz pa t janm on lieu de paix. Lapè a se antre nou l ye. Men se pa nan legliz la. Paske legliz la, si l te on lieu de paix, enben, nou pa t ap bezwen lè sèvis la fini pou n di, mon frère, que la paix soit avec vous. Si lapè a deja la, poukisa n bezwen swete youn lòt lapè? Se paske n ap viv dans un monde de guerre. Des pasteurs pote tèt yo vin nan levanjil, men se lajan yo vin chèche. Vin chèche lonè, yo kandida a la prezidans, a la députation, au Sénat, yo kandida pou tout pòs nan malpwòpte yo rele politik la. E finalman, legliz la vin pouri tou dènyèman la a, n ap raple ou, nou p ap pran sa lwen, n ap pran tou pre a, nou te wè de federasyon de moun ki nan legliz, de responsab, mete fidèl yo nan lari pou y al fè manifestasyon kont yon prezidan. Efektivman, yo patisipe nan touye l la. Le fait que yo mache nan lari a pou di yo pa vle wè prezidan, yo deja patisipe. Ale wè menm te gen ladan yo ki te gen men yo tranpe nan mannigèt yo tou. Donk, que personne ne vienne me dire que l'église son lieu de paix, son lieu de repos, et cetera. Jezi pa t janm bati legliz pou l te yon lieu de repos. Jezi di, je bâtirai mon église. Pou montre ou p ap gen repo, li di, et les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Se pa fòt mwen si m konn Labib. Se yon gras Bondye fè m. Le séjour des morts toujou ap goumen kont legliz. Hein? Les portes du séjour des morts p ap rive venk legliz. Je me rappelle encore ce temps où en Haïti, à Port-au-Prince et dans presque toutes les grandes villes d'Haïti, il y avait ce qu'on appelait la préfecture. Il y avait des SD, des agents, des détectives ki te konn ap arete kretyen, bat kretyen, antre nan legliz, kreve tanbou, sezi mikwo, kraze anplifikatè, et cetera. Men akoz de pawòl sa ke Jezi te di, les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle, akoz de pawòl sa, legliz toujou la. E se paske legliz toujou la ki fè mwen avè w nou toujou la. E l ap pase otravè de tout vyolans ki gen dans le monde, jiskaske pou n sibi la vyolans final ke Labib rele la grande tribulation, pou nou rantre dans le royaume de Dieu. Kòm m te di w, se yon rezime de mesaj la n ap ba ou. Jodi a, nou pa konnen, nou poko konprann Comment se fait-il que paske nou bay yon mesaj manchèt legliz la, epi sa fè yon remou, pastè pwotestan move, yo joure, tout moun move. Gon pastè ki trete mwen de kòmandan lame ti manchèt.